fason pou nou di 14 dawout 1791, 14 dawout 2025, sa fè prèske 300 zan depi nou menm, vodouyizan, nou goumen nan seremoni Bwa Kayiman 14 dawout 1791, ki vin ba nou 22 dawout 1791, Soulèvman jeneral dè esklav, ki pral akouche premye novanm 1804, ki pral ba nou premye janvye 1804, jodi a, aprè tout batay Atis nasyonal Max Beauvoir t ap fè, Manbo Evoni Jòj Ogis, Era Simon, sosyològ Rachel Beauvoir, pwofesè dè syans Dominique, Didier Dominique, e tout lòt oungan ak tout lòt manbo k t ap goumen, e tout nouvèl jenerasyon k ap goumen. Jodi a, n ap remèsye Premye Minis Didier Fils-Aimé. N ap remèsye egalman CPT a e tout manm gouvènman an ki pran yon angajman, aprè tout pledwaye sa yo, pou yo fè 14 dawout la vin yon jou nasyonal pou vodou. Se nan objektif sa jodi a nou soufle lanbi rasanbleman an pou tout moun rasanble 14 dawout ki pral rive la pou nou fè yon gwo seremoni, pou nou remèsye Leta epi pou nou pwouve ke vodou a la, li vivan. Pwogram nou an pral kòmanse avèk kouch entèlektyèl yo, tèlke istoryen yo, ekriven yo, pwofesè inivèsite yo, dwayen yo, etidyan yo, pou nou fè sa yo rele yon fowòm. Anndan fowòm nan, pral gen konferans ak deba. Apre konferans ak deba, jèn yo pral debat sou Kongrè Seremoni Bwa Kayiman 1791 la, avèk yon atelye de travay pou yo vini avèk yon rezolisyon pou chak ane kisa pou nou fè avèk 14 dawout la. Nan objektif sa a, nou envite tout jèn oungan yo, jèn inivèsite yo, nan Sant Kiltirèl Brezil ki chita Plas Bwaye, jou k ap 11 dawout la, apati de 10 è di maten pou jiska 2 zè 30 de lapremidi, nan kokennchenn fowòm sa a n ap fè a. E tout lòt pwofesè inivèsite, tout etidyan ki vle vin patisipe, nou menm nou ouvri pou yo. Telefòn nou la deja, se 37 34 92 04, oubyen yo ka rele nou tou nan 34 82 36 52. Mach la ap fèt 14 dawout apati de 10 è nan maten, nan plas Bwaye toujou devan Sant Kiltirèl Brezilyèn nan. N ap fè kontou Petyonvil la, n ap pase pa Ti Senpyè pou nou monte pa Bò Jalouzi pou nou vin tonbe plas Bwaye ankò. N ap kòmanse a 10 è. N ap gen yon gwoup manbo avèk balann nan men yo. Ap gen yon gwoup manbo ak konga a balann nan men yo, e dèyè konga ak manbo sa yo, n ap gen yon DJ dèyè nou, k ap chante, chante boukman yo, k ap pale sou listwa seremoni Bwa Kayiman. Aprè sa, n ap gen omwen 10 bann apye k ap dèyè nou, k ap mete son avèk tout sosyete bizango yo, sosyete chanprèl yo, lakou yo, tout moun ki nan Petyonvil ki se vodouyizan. Premyèman, nou sible inivèsite yo pou vin nan konferans ak deba atelye a, avèk jèn oungan entèlektyèl yo tou. E dezyèmman, nou envite tout popilasyon an pou yo vin patisipe le 14, 10 è nan maten pou rive 2 zè 30 de lapremidi nan defile 14 dawout la. Ki konferansye nou deja envite? Pou konferansye yo, nou sible Madam Mayèl, Erol Josier, epi nou gen plizyè pwofesè nan inivèsite yo k ap prezan. Nou fè apèl tou avèk pwofesè istoryen Souka, pwofesè Souka. Nou genyen tou madam Cyprien, nou deja fè apèl avè l. Nou genyen tou madam Valesca, li menm tou k ap bèl e prezan, e tan dòt moun ki envite. Cécile, Sant Edikasyon Kiltirèl Entènasyonal Lar Eksperyans Petyonvil, Montay Nwa, Enpas Jòj nimewo 502. 14 dawout la li menm se jou idantite pèp ayisyen an. 14 dawout la, se lè sa a pèp ayisyen an ne. Se lè sa a pèp ayisyen an vin yon pèp. Li vin gen libète li. 14 dawout la mete gou libète nan bouch nou. 14 dawout la pèmèt nou libere, men pa nou menm sèlman ki libere. 14 dawout la, se aboli lesklavaj dan lemond antye, nan Karayib la e dan lemond antye, pou nou di nou fini avèk kesyon konkistadò sa yo. 14 dawout, lapolis pa bezwen okouran, Leta ayisyen deklare 14 dawout se jou nasyonal vodou. Leta pa bezwen okouran, Leta deja okouran deja. Se yon dekrè ki soti. Se yon dekrè. Se yon dekrè ki soti, se pa yon bagay nou fè, se yon dekrè. A, si se ane pase, nou ta pral mande lapolis pou l ba nou sekirite. Lapolis konnen 14 dawout, nou menm nou gen pou nou pran lari a. An depi de tout sa, nou ekri tout ministè nan peyi a, e nou ekri polis nasyonal, nou ekri DDO, nou ekri tout moun pou yo konnen n ap pran lari a an granmoun. Kòm jou ferye e jou nasyonal vodou, nou menm vodouyizan, menm si Leta pa lonje yon goud ba nou, Se pou nou pran lari a an granmoun, ak pwòp zong men nou. Nou te konn abitye soti deja, nou konn abitye bat tanbou deja, nou konn abitye chante deja. Nou voye lèt ba yo, si yo vle reponn, y ap reponn. Men nou menm, nou prepare nou 14 dawout la pou nou pran lari a. Pou nou di, men nou vodouyizan. E jou sa a, pou n al goumen nan eleksyon. Pou nou fè 14 dawout la vin yon jou k antre nan konstitisyon an. Vodou relijyon an tou, pou l vin antre anndan konstitisyon an. Pou nou kapab konprann ke nou menm antanke vodouyizan jodi a, se pa sèlman sou dekrè pou nou rete, men fò nou genyen anndan konstitisyon an nou parèt ladan l. Paske 14 dawout la tou dwe akouche tou bidjè vodou a. Paske legliz gen yon bidjè 40 pousan anndan bidjè leta a. E nou menm anndan vodou a nou pa gen 1 pousan. E nou twouve ke se yon abi leta fè nou, se yon krim, li mache sou konkòda a, e nou menm li bliye nou, e nou menm ki goumen pou peyi sa a vin granmoun mèt tèt li, nou menm ki goumen pou nou kase chèn nan pye, chèn nan ponyèt, e malgre sa leta pa gade nou pou anyen. Leta krache sou nou. N ap redi l ankò, n ap remèsye Alix Didier Fils-Aimé, n ap remèsye egalman prezidan CPT a, e tout moun ki nan CPT a, e tout moun ki nan Leta a, pou jou sa a yo fè vin yon reyalite, aprè 234 an n ap goumen pou jou sa a vin rive jodi a la. Yo soti nan Le Bon Éditeur, tout bagay nèt, li pibliye deja. E jodi a kounye a nou menm, se nou menm vodouyizan ki genyen pou nou pran jou a, pou nou pran lari a. E n ap mande pou nou pran lari a, se nan tout 10 depatman, nan katye, nan komin, nan blòk, nan seksyon kominal, chak depatman dwe pran lari a, bat tanbou, chante, danse. Pou nou di men nou vodouyizan. Yo te di nou pa menm 1 pousan an Ayiti, tout lemonn dwe wè gen vodouyizan an Ayiti. Pa egzanp, nou genyen REVOP ki se Regwoupman Vodouyizan Petyonvil, nou deja anonse gran sèvitè a. Nou genyen egalman TEVA, e nou deja pale avè yo deja. Nou genyen Fanm Vodou nan Petyonvil, nou pale avè yo deja. Nou genyen egalman, nou genyen egalman Rasin Chèche, nou pale avè yo deja. Tout òganizasyon, nou pale avè yo, avèk sosyete yo, asosyasyon yo, pou nou wè kòman nou menm nou ka fè jou sa a vin yon jou reyèl. Pase vodou a se pou pèp ayisyen an, vodou a se yon bagay inivèsèl ki wè avèk medsin tradisyonèl, medsin fonksyonèl, ki wè avèk maji, ki wè avèk kwayans, la spiritualité, ki wè avèk istwa nou, filozofi nou, antwopoloji, kosmoloji, sosyoloji, etnoloji, elatriye. Nou mande tout popilasyon an, pwotestan kou katolik, vin patisipe nan kokenn mach sa a k ap fèt 14 dawout la, avèk tou 11 dawout kote n ap genyen fowòm nan nan Sant Kiltirèl Brezilyèn Plas Vwaye.